Ok, e detay, update nou genyen sou kesyon Rutshelle la. Hier soir, j'ai eu la chance de faire une petite conversation téléphonique avec Richard Cavé. Après, il m'a appelé pour me donner des détails. Kisa Richard Cavé di yè swa? Atansyon. Richard Cavé di mwen konsa ke efektivman misye ban m yon detay siplemantè pa rapò a sa ke m te genyen. Misye di m Guy, efektivman, Rutshelle pa gen kras dwa nan mizik lan. E sa m pral di a se yon detay enpòtan pou tout atis tande. Kèlkeswa nivo atis ou, kèlkeswa nivo w, sa m pral di a enpòtan, fò w tande l e l ap sèvi w. Jan m te di l la, se SACEM sèlman ki bay sa yo rele dwa dentèpretasyon nan mizik. E li se yon bagay teknik. Si w fè yon mizik, ou vin pote l nan SACEM oubyen ou upload li, se ou k bay li, mizik lan poko disponib kras kote. Donk ou bay enfòmasyon w de mizik lan, pawòl, yo anrejistre l pou ou. Donk y ap pale de beat. E kisa yo fè nan beat la pa egzanp? Kijan yo anrejistre ki fè yo dekouvri ke lè mizik lan jwe sou YouTube oubyen jwe nan Guy Wewe radyo a, li jwe sou Facebook ki fè yo koupe l? M pral di n kòman l fè. Se pou moun k ap veye sa. Se yon sistèm wobotize ke nèg yo genyen ki anrejistre frekans. Se kòmsi m pa konn si nou moun wè lè w ap gade yon mizik sou SoundCloud. Nou wè bar ki anba a, donk se frekans dondilasyon mizik lan. E frekans sa yo inik pou chak mizik. Se kòmsi se anpwent dijital yon moun oubyen vwa yon moun. By the way, m ap tou bay sa kòm enfòmasyon pou konesans jeneral, se ke, pa enfòmasyon, konesans jeneral se ke gen 2 bagay ki pa idantik kay lòm. Se anpwent dijital ou, se sa k fè nan yon seri de bagay yo pa bay anpwent ou. Epi pa gen moun ki gen menm vwa. Se 2 bagay sa yo ki pa menm lakay moun. Menm si yo te vrè jimo, yo pap janm gen menm vwa, yo pap janm gen menm anpwent. Se vwa moun nan avèk anpwent li. Aben, nan frekans dondilasyon mizik lan, se li menm sistèm nan anrejistre e mezire, e gon l ap chèche sou tout platfòm yo k ap tounen mizik, paske iTunes gen link ak Facebook, piske Facebook jwe mizik, paske si w aksepte jwe mizik, donk fò w aksepte obeyi a lwa entènasyonal yo. Donk, kèlkeswa mizik ki jwe sou platfòm sa a, SACEM link avèk Facebook, li gade frekans dondilasyon mizik lan, e li repere mizik lan paske li wè yo idantik pa rapò a sa tèl atis te anrejistre. E l di ke se tèl mizik ki te jwe, li reklame dwa a. Pou atis la nan sistèm nan, si gen kòb sou li, yo fè moun nan peye, epi kòb la al jwenn atis la. Men nan frekans dondilasyon an, se lansanm de la mizik. Pa le tanbou, se pa batri a, se pa gitaris k ap jwe a. Paske ni gitaris la, ni tanbourinè a, yo entèprete, ni chantè a, yo entèprete. Donk, yon moun ki chante, se vre, se vre, ou se ou devan de la sèn, men vwa w antre nan mizik la kòm yon enstriman. Yon enstriman, menm jan ak tout lòt. Donk nan kesyon entèpretasyon la ou pa gen dwa dotè, donk gon enspirasyon ke w pa gen, ou pa t bay, ou pa t deklare lè mizik la t ap anrejistre, se pa ou ki te vin deklare lè l ap anrejistre. Enben dwa dentèpretasyon, sa m ap di a la pou tout atis nèt. Se ou menm ki pou al anrejistre nan SACEM pou w di se mwen ki chante sa. Donk kounye a, nan kòb mizik sa a jenere piske mèt li anrejistre l nan sistèm nan, y ap retire dwa pa w la voye pou ou. Men si w pa anrejistre, yo p ap ka retire kòb sa a pou ou. Donk, jan m te di l yè nan mizik Kansè ke n sot tande talè a la, Rutshelle Guillaume te gen dwa dentèpretasyon. Donk, Richard Cavé pa t genyen vre pou l bay Rutshelle anyen kòm lajan, kòm dwa. Se Rutshelle ki pou, avèk ekip li, enskri nan SACEM, lè l rive pou l di nan SACEM, Kansè, dwa dotè se pou Richard, men se mwen, mwen entèprete l, donk m entèprete l. Petèt yo pral gade a ki pousantaj Rutshelle entèprete, ap di, men dwa dentèpretasyon pa w la vini a tan, e si Rutshelle te gon kont, yo t ap voye l sou kont li. Piske pa gen pyès moun ki vin reklame dwa dentèpretasyon an, tout dwa yo vin jwenn Richard. E Richard pa t ap ka bay Rutshelle li si Rutshelle pa reklame l. Fè yon mizik pa egzanp, lage l nan lari a, pa reklame l pou wè. Nenpòt moun ki, moun ki anrejistre l anvan e pou li mizik lan ye. Donk ou pral gen anpil travay pou fè, pou fè demach, pou montre kote ou te anrejistre l anvan yo reba w dwa sa a. Donk, kèlkeswa atis yo envite nan mizik, ou gen pou devwa al reklame dwa dentèpretasyon. Men pou reklame dwa dentèpretasyon an, fòk ou gen yon kont. Se kòmsi mwen mande yon moun mete kòb pou mwen, epi nan yon bank, epi m pa gen kont nan bank lan. Sa pa fè sans. Si Rutshelle bezwen benefisye, jwi dwa dentèpretasyon l, fòk li te gen yon kont nan SACEM, pou SACEM te mete pati k vin pou li a nan sa mizik la rantre. Bon, li pa t janm reklame e li pa menm gen kont. Alepòk, li pa t gen kont. M pa konn si li gen kounye a, men alepòk, li pa t gen kont. Donk, Richard ka fè bon lòt egzanp, gon tanbourinè. Misye sanble avèk tanbourinè, misye konn jwe tanbou, misye jwe gong tou. Misye sanble avèk Alex Thebo anpil. M pa konn si nou wè misye nan Carimi. Enben, misye, s on nèg, chak fwa l jwe avèk Carimi oubyen jwe avèk Kai, l al nan SACEM pou l di se mwen ki te jwe tanbou sou mizik sa yo. Yo peye misye pou gig la. Piske SACEM an Frans, kèlkeswa kote mizik lan jwe, se nan spektak, fò w deklare mizik ou te jwe live yo. Pou yo fè moun ki fè sware a peye pou mizik yo. Pa gen sa an Ayiti. Ayiti, nan chak bal nou wè k ap fèt la, fòk ta gen yon antite ki vin touche lajan pou atis yo nan entèpretasyon live yo. Paske gen yon pousantaj yo pran sou prestasyon live la, yo bay nan SACEM pou atis la. Donk nan kòb sa yo pran an, tanbourinè sa a toujou al reklame dwa dentèpretasyon live. Donk kèlkeswa atis jodi a ki jwe tanbou, ki jwe gita, pou yon mizik, yo ka peye w, yo vin jwe gita, men yo pa achte dwa dentèpretasyon solo yon gita w. Donk al reklame l, di se ou ki te fè l, epi kreye yon kont nan SACEM. Donk pwoblèm nan la m panse se la l te rive. Donk mwen bay plis eksplikasyon sou li pa rapò a sa Richard Cavé di m. Donk kesyon dwa dentèpretasyon an, se atis la k pou al reklame l. E menm si yo ta mete non w nan moun ki ekri, ou pa t janm gen kont, ou pa t janm gen anyen. Donk gen de bagay ou p ap janm jwenn.